Depi w se Ayisyen, ou pa ka pa tande pale de zòn sa a. Menm si w poko vizite l, men nan lespri w menm yon fwa w anvi al founi je gade. Paske w toujou tande y ap pale yo di zòn sa a. Nan zafè bote, s on gwo moso. Ou ta renmen konn kijan n rele? Ebyen non li se Sodo. Ou mèt pran ti chèz ba w pou w chita tande, paske m pral pale w de zòn pa m nan ki chaje ak bote. Se yon komin ki chita kò l nan plato santral peyi Dayiti. Li gen yon tanperati ki vrèman mèveye. Depi w rive ladan l, w ap tou mande rete. Kon l fè dizè, anba solèy k ap bay piwèt kè kontan ou ta renmen benyen. Lè w rive nan swa menm, pou w ap naje, benyen tèt o pye. Se la sèlman w santi w ta rete. Tèlman w santi w gou, w ap pran yon plezi san mezi e ki pa gen pri. Genyen bon frechè ak bèl basen. Lè w leve nan maten, w ap anvi badichonnen nan lawouze bò chimen. Toutan moun ap antre soti, sa ki soti lòt bò dlo, sa ki soti toupatou Ayiti. Vizite vil sa a, se rèv tout touris. Yo konn mennen kouzen, kouzin e menm plis, pou vin wè mèvèy ki genyen nan Sodo ke lanati fè n kado. Poko! Mwen poko pale w de 16 jiyè, avèk patwòn nou ki se Mon Kamèl. Jou sa a, se la pou w la pou w ta wè. Se yon evènman li ye. Tout pipirit nan bra debake. Pèleren ak sa ki te lwen tounen lakay, yo vin priye pou yo ka jwenn yon grapday. Kat kwen vil la souke, tanbou ap frape, banbou ak kout bagèt marye. Konpè kòk ak wosiyòl pran chante. Poul ak pentad menm leve danse. Sodo se zòn pa m. Si yo ta ban m chwazi pami tout vil yo, se t ap chwa pa m. Si w poko vizite l, apre w fin tande pwezi sa a, ou mèt al fè l. Paske zòn pa m nan, se li ki pi bèl.